Bonjou ou bonswa, sa pral depan de nan lè ke w ap gade videyo sa. Pa bliye nou sou chanèl Daphne. Jodi a mwen tounen avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi a se 7 ou 8 bagay ke tout fanm renmen lè y ap fè pou yo sou kabann, pero yo pa janm oze yo pou yo mande sa. Yo pa janm oze, yo pa janm pèmèt yo pou yo di yo, pou yo mande sa, men yo renmen sa. Men avan ke mwen rive pi lwen, m ap mande w pa bliye abone avèk chanèl la, epi si w renmen videyo a, bay videyo a yon like epi kite yon kòmantè pou nou di m ke sa nou panse, si m fè yon erè jis di m. Epi m ap di mèsi avèk chak grenn moun ki abone ak chanèl la, epi mèsi avèk chak grenn moun ki pran san yo, ki gade videyo m yo. Mwen di nou mèsi anpil. Ok. 7 ou 8 bagay ke tout fi renmen ke yo pa janm mande sa. Premye bagay, pale vilgè. Kòman? Tout fi renmen ke lè yo ansanm avèk nèg yo renmen anpil la, e lè yo, lè kòmsi, lè yo ansanm avèk, fòk yo renmen moun nan wi, lè yo ansanm avè l entimman, epi pou nèg la pale yon jan vilgè, kòmsi, e pa di mo sal non, kòmsi ou ka avèk mennaj ou, epi ou ka fè lanmou ansanm avè l, epi w ap pale vilgè, kòmsi, tankou ou ka fè lanmou ansanm avèk fi a, epi w ap, kòmsi, sansasyon tèlman fò pou w kab di moun nan konsa, kòmsi, cheri m mèt. Oh, ou konprann sa m di a? Non, ok, nou konprann. Lè m ap di pale vilgè, se pa vye di mo sal, kòmsi lè w ap pale kreyòl la rèk ansanm avèk mennaj ou pandansetan ke w ap fè lanmou. Ou di mo yo rèk, ou pa nan peni, ou pa nan bouboun, nou konprann sa m di a. E di mo a rèk. Ke tout fi renmen sa, men l p ap janm oze l pou l di fi a, pou l di nèg lan sa. Pa kont, gen de fi ki konn ap di sa, ki konn ap di cheri, fuck me, ki se an kreyòl, m pa ka di mo kreyòl la, kreyòl la lou timoun. Dezyèm bagay ke tout fi renmen lè mennaj yo fè pou yo, pero yo pa janm mande sa. Tout fi renmen sou kabann, men yo pa janm mande sa. Yo renmen ke lè mennaj yo ap peze dèyè yo, men yo pa janm oze yo pou yo di cheri peze dèyè m, men l p ap janm oze l pou l di sa, men fi renmen sa. Twazyèm bagay ke tout fi renmen, lè l ansanm avèk mennaj li, lè nan moman entim yo, men yo pa janm mande sa. Yo renmen ke nan moman aksyon an, tout aksyon kòmsi lè w ap bo l, tout fi renmen sa. Pou toujou ap bo l pasyonamman, avèk pasyon, ou pran san w, pandansetan w ap fè mouvman, epi w ap bo l, tou sa. Tout fi renmen sa. Men yo p ap janm mande sa. Katriyèm bagay ke tout fi renmen, men li pa janm oze l pou li mande. Katriyèm bagay ke tout fi renmen, lè mennaj yo fè pou yo sou kabann, pero yo pa janm oze mande sa. Sèks oral. Fi pa janm mande beze nwa, ok, ban m di beze nwa. Tout fi renmen lè mennaj yo fè sa pou yo. Men yo p ap janm oze l si w pa fè l pou li, pou l di cheri, fè sa pou mwen. Li p ap oze l pou l mande w sa, paske l ap timid, bagay. Gen de fi k ap fè l, byen antandi. M konnen gen de fi k ap mande sa. Men se pa tout fi. Men tout fi renmen lè mennaj yo fè sa pou yo. Senkyèm bagay ke tout fi renmen, men ke li p ap mande w pou fè sa pou li. Li renmen lè w fè l santi li espesyal pandan ke ou nan moman sa ansanm avè l pou w ap di, oh cheri, ou just cute, ou wow, ou dous, ou tou sa. Men l p ap janm di cheri, di m mwen dous non. Men l renmen tande mo sa yo. Tout fi renmen sa. Sizyèm bagay. Sizyèm bagay ke tout fi renmen lè w fè pou li, men li p ap janm mande w li, lè w kreye yon klima. Kòmsi ou kreye yon espas, yon fason ke pou w alèz ansanm avèk fi a. Men fi a p ap janm mande w cheri, alèz ansanm avè m, oubyen gen de bagay fi a p ap janm mande w vre. Bon, m pa konn kòman m te ka eksplike mo sa, sof ke m konnen nan lespri m gen yon sizyèm bagay m pa konn. Setyèm bagay ke tout fi renmen, ke li p ap janm mande. Gen de fi, lè l ap fè lanmou ansanm avè w, li renmen lè w ap frape l di, ok? Men li p ap janm di, cheri, frape m di. Si w prale dousman, l ap reziye l, li kenbe l pou w, men l p ap janm mande w sa. Men li p ap janm mande w, li p ap janm di w konsa, cheri, ale vit, bagay, li p ap janm mande w sa. Men, fi renmen sa, men li p ap janm mande w sa. Uityèm bagay, nan kisa m te? M te nan setyèm, m te fin di setyèm nan. Uityèm bagay ke tout fi renmen, men li, lè l sou kabann, men l p ap janm oze l pou l mande sa. Tout fi renmen tande lè w ap di l li bèl. tu es jolie. Aprè sèks wi, pou w ap di l tu es jolie. Ou bèl, waw, ou gen yon souri, waw, ou cute, waw, ou gon jan w fè l. Men li p ap janm mande w pou fè l. Li p ap janm mande w sa. Men tout fi renmen tande mo sa yo. So, m pa konnen si 7 ou 8 bagay sa yo te itil nou. Se te sa yo ke m te pote pou nou sou chanèl la.